kontan wè nou. Nou espere nou te pase yon bòn jounen. Gen moun nou wè k chanje plas. Yo pa chita agoch ankò, yo chita nan mitan. Gen moun nou pa t wè yè swa, nou wè yo aswè a. E pa vre sa? Gen moun nou potko janm wè, e aswè a, yo rann nou vizit. Evanjelis, nou salye ou. Bien-aimé, ça fait du bien d'être en la maison du Seigneur. Amen. Nou vle raple a tout zanmi nou yo ki la ke chak fwa w vin la, asire w ke moun ki chita sou tab devan yo, yo ekri non w, yo ba w prezans ou. Paske lè w gen sèt prezans, nou gen yon kado espesyal ke nou rezève pou ou. Ou pa tande sa m di la? E lè w genyen sèt prezans, ban m kòmanse montre nou ki kado n ap jwenn, pa vre sa? Se yon liv espesyal ki rele The Next Superpower, oubyen La Superpuissance. Nou genyen l an anglè. Ou ka jwenn Tragédie des siècles oubyen ou ka jwenn Jésus-Christ. M di ou, m pa di e. Apre sa, pou moun di, o, pastè te di w ap ban nou twa liv. Non, m pa di m ap ba w twa liv. M di w m ap ba w youn ou lòt. E pa vre sa? All right, all right. E si w kontinye vini, ou mete 7 sou 7 la, ebyen, nou gon Bib espesyal ke nou rezève pou ou. Bib sa, yo prepare l espesyalman pou seri konferans nou yo. Paske dèyè Bib la, ebyen, genyen rezime prèske tout sijè ke m ap prezante swa apre swa yo. Amèn. Alò, fè plan pou ke non sèlman ou menm ou kapab avèk nou, men tou pou ke ou kapab genyen lòt zanmi ki vin la ansanm avèk nou. E pa vre sa? E èske nou gen zanmi ki vini pou la premyè fwa ki la aswè a? Èske gen zanmi, hein? The same. All right. E nou gen zanmi ki pa advantis ki vini pou la premyè fwa. Leve men nou, kote nou ye la. All right, nou gen 1, 2, 3, nou gen 4. E pa vre sa? Yeah, nou gen 4 zanmi ki vini pou la premyè fwa. E m vle asire mwen ke nou resevwa liv kwazad la. Nou resevwa liv kwazad la? Enhen, liv sa rele Vers Jésus. Se ti liv sa nou wè a, se yon bon ti bagay ki nan men nou. Poukisa m di l se yon bon ti bagay? Se liv sa ki chanje lavi m pèsonèlman. Gade, chak chapit ki nan liv la, ebyen, se yon bonm ke l ye pou mwen. Paske li chanje lavi m. E si yon bagay bon pou mwen, enben, mwen menm, se sa k fè m pataje l avèk nou. M te mande aske direksyon legliz la ofri nou, ebyen, ti liv sa. E ou ka li l yon sèl jou, men mwen m pa t li l yon sèl jou paske m pa renmen li. Oke, m pa renmen li. Men, li li ofiramezi, chak jou si w li yon chapit, enben, priye sou li e n a wè ki chanjman ke l ap fè nan lavi nou. Amèn. Bien-aimés, nous sommes contents d'être avec vous ce soir. E sijè nou pou aswè a, se menm sijè ke nou te genyen yè swa. E pa vre sa? Menm sijè nou genyen yè swa. Men nou gen kèk zanmi ki vini pou la premyè fwa, e pa vre sa? Ebyen, poutèt zanmi sa yo, ya, poutèt zanmi sa yo, m pral fè yon rezime sijè yè swa, epi pou m kapab avanse. Èske se yon bon bagay? All right. So, ou wè, m se yon bon moun, e pa vre sa? Hein, m se yon bon moun. Byeneme, annou, anvan ke nou rantre nan sijè nou aswè a, annou bese tèt nou, fèmen zye nou pou nou kapab priye. Notre Père et notre Dieu, tandis que nous ouvrons ta parole, s'il te plaît, ouvri kè nou. E m ap mande w pou fè m yon gras espesyal, Senyè. Si se efase pou efase m, pou fè m tounen yon ti grenn klou, pou ta kwoke imaj ou, pou ke moun yo pa wè m menm, pou ke se ou menm yo wè, ke volonte w fèt. Si gon moun ki dekouraje nan sal la, ankouraje li. Si gon moun ki rantre la aswè a, ki bezwen sove, sove l, paske se ou menm sèl ki ka sove moun. Nou di w mèsi, wi, paske nou gen konfyans ke w tande nou e w ap reponn a kri kè nou. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, le sujet de ce soir, c'est le Saint-Esprit, qui est-il? E poukisa ke nou bezwen l? Yè swa, nou te wè anpil bagay au sujet du Saint-Esprit. E pa vre sa? Nou te aprann de grandes choses au sujet du Saint-Esprit. E youn nan bagay ke nou te aprann au sujet du Saint-Esprit, m oblije pa gade nòt mwen pou m wè si m te aprann li tou. E pa vre sa? Youn nan bagay ke nou te aprann yè swa au sujet du Saint-Esprit, ebyen, Sentespri, se pa yon fòs ni yon pwisans ke l ye sèlman. Men le Saint-Esprit est une personne. Èske nou avèk mwen? Sentespri, ebyen, se li menm ki pou pran posesyon de mwen menm. Se li menm ki pou kontwole m. Se pa mwen ki pou kontwole Sentespri. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. M pa ka deside davans, enben, m pral manifeste, m pral djayi. M pa konn si w konprann sa m di w la. Paske lè sa a, se mwen ki ap kontwole Sentespri. Ò, se Sentespri ki pou kontwole m. Amèn. Nou te aprann tou yè swa ke le Sentespri, ebyen, se le pli gran kado ke Jezi te mande Papa li pou l te ban nou. Ah, nou pa avèk mwen. E yè swa, nou te wè ke lè Jezi t ap kite tè a, li te pwomèt, lè l di disip yo li prale, disip yo ap kriye, yo tris, enben, li pwomèt pou l ba yo, li pwomèt pou l ba yo kisa? Ya, li pwomèt, premyèman, li pwomèt pou l te ba yo richès. Nou sonje sa? Hein, teknoloji travay avèk mwen. I'm not working, I'm not working. Mesye, travay avèk mwen non. L ap mache kounye a, ok. Li pwomèt pou l ba yo kisa nou te di? Li pwomèt pou l te ba yo richès. Epi, malgre ke l ba yo richès, ebyen, bagay yo pa mache, bagay yo pa mache, nèg yo ap kriye toujou. Answit, kisa l pwomèt pou l ba yo? Li pwomèt pou l te ba yo pwisans. Li pwomèt pou l ba yo pwisans, ebyen, malgre l pwomèt pou l ba yo pwisans, ebyen, yo toujou kontinye ap kriye. E an fen de kont, li pwomèt pou l ba yo kisa? Li pwomèt pou l ba yo le Sentespri. Li pwomèt pou l ba yo Sentespri. Bien-aimés, sœurs et frères, chers amis, ebyen, yè swa nou te aprann ke nan Jan chapit 14, vèsè 16 a 18, kote Jezi di, « Je prierai le Père, il vous donnera » kisa? « Un autre consolateur, et, hein, afin qu'il demeure éternellement avec vous. » E yè swa, nou te wè kisa mo ot la li vle di. E pa vre sa? Yè swa, nou te wè kisa mo ot la vle di. Ok. Yeah. So, nou te di ke nan Jan 14, vèsè 16, kote ke Jezi te di, « Et moi, je prierai le Père, il vous donnera » kisa? Un autre consolateur, un autre consolateur. Yè swa, nou te aprann ke le mot autre, ebyen, li eksprime ide d'un dezyèm. Si m di w m ap ba w yon lòt mango, sa vle di m te ba w youn deja. E pa vre sa? Ebyen, nan ka sa a, lè l di yon lòt, sa vle di lòt la li menm jan avèk premye a. Lòt la menm jan avèk premye a. E yè swa, m te montre nou degouden m nan, e pa vre sa? Epi gon moun ki di m se 50 kòb ke l ye tou. E pa vre sa? So, Jezi se degouden, Sentespri se 50 kòb. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. Sa vle di menm sa Jezi te kapab fè, ebyen Sentespri ka fè menm bagay la. Se sa k fè Jezi te di ke, ebyen, li mande Papa a pou Papa a ban nou kisa? Yon lòt konsolatè. Sa vle di youn ki menm jan avèk li. Byeneme, Jezi konn bay bon bagay, wi, e pa vre sa? Li di l ap ba ou yon lòt konsolatè, yon lòt, youn ki menm jan ansanm avèk li. E le mo konsolatè, nous l'avions vu hier soir, ebyen, li vle di an grèk, se le parakletos. Nou te koupe l an de, para ki siyifi aux côtés de, e kletos ki siyifi aple. Ebyen, le Saint-Esprit est appelé à être aux côtés de toi. Amen. E Sentespri gon avantaj sou Jezi. Hello? Sentespri gon avantaj sou Jezi. Ki avantaj ke Sentespri gen sou Jezi? Ebyen, lè Jezi te sou latè, Jezi te kapab yon sèl kote an menm tan. Ou pa avèk mwen? Lè Jezi Betani, se Betani sèlman Jezi kapab ye. Lè Jezi Jerizalèm, se Jerizalèm sèlman Jezi kapab ye. Pa kont, E Sentespri li menm, li kapab Betani e li kapab Jerizalèm. Sentespri kapab tout kote an menm tan. Sentespri kapab tout kote an menm tan, an menm tan. Se sa k fè ke Jezi, lè l t ap pale a disip yo, li te di yo ke li avantaje pou yo pou l ale, pou l kapab voye yon lòt konsolatè, paske lòt konsolatè sa, li pa limite nan yon kò, li kapab nenpòt kote an menm tan. E yè swa nou te aprann ke lòt konsolatè la, ki se Parakletos, il est appelé à être aux côtés de nous. Lè nou malad, Sentespri bò kote nou. Amèn. Lè ou tris, Sentespri bò kote ou. Lè ou dekouraje, Sentespri bò kote ou. Lè ke ou nan prizon, ou bezwen avoka pou defann ou, ebyen Sentespri bò kote ou. Si gen amèn, di amèn. Medam, medmwazèl e mesye, byenneme, frè e sè, le Saint-Esprit est notre aide en toutes circonstances. Il est le consolateur par excellence. Amen. Le Saint-Esprit est le consolateur céleste ke Bondye voye pou nou. Chak lè w gen pwoblèm, ou di Jezi, ede m non. Epi w wè Jezi ede w vre, se Sentespri ki desann. Ou pa avè m, ou pa avè m, ou pa avè m. Pa egzanp, lè ke w ap kondwi machin ou, ou pral fè yon aksidan, ou di Jezi! Se Sentespri ki parèt. Amèn. Paske Sentespri pa gon kò, li ilimite, kèlkeswa kote l ye a, ebyen, li pa gen pwoblèm. All right. Bien-aimé, le Saint-Esprit, li bokou plis ke sa nou di a. Li bokou plis k'on medsen, li bokou plis k'on achitek, li bokou plis k'on avoka. Le Saint-Esprit est notre consolateur céleste. Hein, c'est notre consolateur céleste. E nou te di yè swa, Sentespri tèlman enpòtan. Pwofèt yo, se yo menm ki anonse ke Jezi ap vini. Lè w li Bib ou, les prophètes ont annoncé la venue de Jésus. Wi ou non? Men Sentespri tèlman enpòtan, se pa okenn pwofèt ki anonse la venue du Saint-Esprit, se Jezi pèsonèlman ki di ke Sentespri ap vini. Si gen amèn, di amèn non. Bien-aimés frères et sœurs, chers amis, youn ap monte, lòt la ap desann. Jezi monte l al jwenn Papa, lè l rive, li mande Papa pou Papa voye kiyès? Le Saint-Esprit. E ban m di nou bagay, la nature a horreur du vide. Bondye pa kite nou òfelen. Jezi ale, Sentespri desann right away. Bondye pa ka kite nou pou kò nou, paske si Bondye ta kite nou pou kò nou pou yon fraksyon de segonn, ènmi an t ap fè dap piyanp sou nou. Bien-aimé, le Saint-Esprit est partout et en même temps. Amen. Le Saint-Esprit, se pi gwo kado ke Jezi te kapab mande Papa pou egzaltasyon pitit li. Amen. Ban nou avanse. Yè swa nou te wè sa, pa vre sa? E yè swa nou te wè yon bagay trè enpòtan. Nou te wè tou ke le péché peut être résisté seulement par la toute-puissance de la troisième personne de la divinité. Sèlman Sentespri ka ba w viktwa sou peche. E se pa nenpòt ki peche non, peche ereditè, peche aki. Sa vle di ke move trè de karaktè ke ou menm ou devlope, ebyen Sentespri ka ba w viktwa sou li. Èske w avèk mwen? E si ou gen move trè de karaktè ke w te pran nan papa w, nan granpapa w, e pa vre sa? Ou pa konn wè moun yo di, a mwen menm se konsa m ye, se konsa grann mwen te ye, se konsa papa m te ye. Gade, Sentespri ka ba w viktwa sou li. Waw! Byeneme, nou pa ka viv san Sentespri. Ban m avanse, ban m avanse, ban m avanse, ban m avanse. E yè swa nou te wè ke le Saint-Esprit est le vicaire de Christ. Vikè vle di ranplasan. Ou pa avèk mwen non? Lè Jezi ale, li voye Sentespri. Se Sentespri ki ranplase Jezi sou latè. Se pa okenn moun ki ranplase Sentespri sou, e Jezi sou latè. Moun ki ranplase Sentespri sou latè a, li rele, moun ki ranplase Jezi sou latè a, li rele Sentespri. Si gen amèn, di amèn. Byeneme, se pa lepap ki ranplase Jezi sou latè. Se pa Pyè ki ranplase Jezi sou latè. E yè swa, m te di yon bagay la, nou te ri, pa vre sa? Men, se yon verite li ye, pa vre sa? Si gen yon moun ki ta dwe ranplase Jezi sou latè, se mwen. Se mwen. Ban m esplike nou, ban m esplike nou. Paske si se pap la ki ranplase Jezi sou latè, se mwen ki pou ta ranplase Jezi sou latè. Paske pap sa nou gen kounye la, m pa kwè l gen 20 an depi l pap. Hein? M pa kwè l gen 20 an depi pap ki la kounye a, l poko gen 20 an depi l pap. E pa vre sa? E pa vre? Mwen menm m gen 53 zan depi m pap. 53 zan. M fèt pap. Wi. Pou zanmi m yo ki la, ki poko konnen kòman m rele, non pa mwen se Maxime Pape. E konsa m rele. Se non fanmi m, non pap la se non fanmi m, se fanmi m pap mwen ye. Sa vle di depi m fèt, mwen pap. Èske nou konprann sa m ap di nou la? Depi m fèt, depi m tou piti, batistè mwen, pap li ye. Alright? Alright. So, Labib di nou konsa ke moun ki ranplase Jezi sou latè, se le Sentespri. Se sa Bib la di, e pa mwen ki di l. Gade, Jezi di nan Jan 16, vèsè 7, Cependant, je vous dis la vérité, il vous est avantageux que je m'en aille, car si je ne m'en vais pas, le Consolateur ne viendra pas vers vous, et si je m'en vais, je vous l'enverrai. Amen. Byenneme, ki lòt bagay ankò nou aprann yè swa au sujet du Saint-Esprit? Nou wè ke le Saint-Esprit est l'avocat de Jésus. Nou te wè sa yè swa, e pa vre sa? Se Sentespri ki plede kòz Jezi a, Sentespri ki zingzing ou, Sentespri ki pale avè w lè w refize aksepte Jezi. Sentespri di w, monchè, aksepte Jezi non, aksepte Jezi, ou pa ka kite Jezi mouri pou granmesi. E lè ou aksepte Jezi, ebyen, Sentespri ganye kòz la. Amèn. Jezi se avoka nou bò kote Papa a, men Sentespri se avoka Jezi bò kote pa nou. Amèn. All right, all right. Le Saint-Esprit est Dieu. Nou te wè sa yè swa tou, wi. Le Saint-Esprit est Dieu. Nou te wè sa, wi, yè swa. Nou sonje nan Actes chapitre 5, kote ke Ananias avèk Safira, yo fin vann moso tè, epi apre sa, yo kenbe moso nan lajan, yo pa pote tout lajan ale, epi lapot Pyè di a Ananias, ebyen, se pa a dèzòm ke w manti, non, ebyen, se a Dye ke w manti. E pa vre sa? E nou kapab wè sa nan tèks la, pa vre sa? Nan vèsè 3, li di, Pierre lui dit, Ananias, pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur au point que tu mentes au Saint-Esprit et que tu aies retenu une partie du prix du champ? E pa vre sa? Vèsè 4, S'il n'eût pas été vendu, ne te restait-il pas? Et après qu'il a été vendu, le prix n'était-il pas à ta disposition? Comment as-tu pu mettre en ton cœur un pareil dessein? Car ce n'est pas à des hommes que tu as menti, mais à Dieu. Avan, li te di se Sentespri, epi kounye a, li di à Dieu. Sa vle di Sentespri, se bon, se Bondye. Si gen amèn, di amèn non. Ann nou avanse, ann nou avanse. Le Saint-Esprit, li posede les attributs de Dieu. Pou konn si yon moun se Bondye ke li ye tout bon vre, ebyen fòk moun nan omnipotent. Sa vle di fò l gen tout pwisans. Ou pa avèk mwen? Si yon moun gen limit, si yon moun gon bagay li pa ka fè, li pa Bondye. Ay, nou pa la. Si gon bagay ou pa ka fè, ou pa Bondye. Byenneme, Satan pa Bondye. Paske Satan pa ka kreye. Se yon sèl moun ki ka kreye, li rele Letènèl dèzame. Amèn. Non seulement le Saint-Esprit est omnipotent, mais le Saint-Esprit est aussi omniprésent. Sa vle di li kapab tout kote an menm tan. Èske nou dakò avèk mwen? E nou te wè sa yè swa nan Sòm 139, les versets 7 à 10. All right? E nou te aprann tou yè swa, le Saint-Esprit li akonpli les œuvres divines. Quelle œuvre divine que Saint-Esprit akonpli? Œuvre de création. Sentespri te prezan, wi, lè Bondye t ap kreye latè. Se sa k fè ke l di nan Jòb 33, vèsè 4, L'Esprit de Dieu m'a créé et le souffle du Tout-Puissant m'anime. Kiyès ki kreye mwen? L'Esprit de Dieu m'a créé. Amen. E ki lòt èv diven ke Sentespri akonpli? Œuvre de régénération. Sentespri, li kapab fè w né de nouvo. Ou pa avè mwen? E ou sonje lè Nikodèm t al kote Jezi, ebyen, e Nikodèm di, oh, tu es, et personne ne peut faire ces miracles que tu fais si Dieu n'est avec lui. Epi Jezi di, gade, gade, monchè, ann kite flè sa yo de kote. Monchè, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut voir le royaume des cieux. Hein? Pou Sentespri kapab rejenere w, rejenere w. Sa vle di ke pou l fè ou né de nouveau. Hein, li akonpli non sèlman œuvre de régénération, men œuvre aussi de résurrection. Lè Jezi t ap resisite, Sentespri te la. Si gen amèn, di amèn non. Sentespri te la. Nou wè sa nan 1 Pyè 3, vèsè 18. E pa vre sa? Ann avanse ti kras pi vit pou nou rive kote nou vle rive a. Yè swa, se la nou te kanpe. Nou wè ke le Saint-Esprit est Dieu. E aswè a, poukisa nou bezwen Sentespri? Se la nou pral wè si nou ta mete nou deyò nan yon 35 minit konsa pou ke nou al lakay nou. Amèn. Pourquoi avons-nous besoin du Saint-Esprit? Poukisa w bezwen Sentespri? Aswè a, m prale avèk Bib an men, jan m pwomèt nou chak swa, se Bib sèlman m ap ouvri avèk nou. Gade pou nou wè kisa l di nan la parole de Dieu. Nous avons besoin du Saint-Esprit pour nous convaincre de péché, de justice et de jugement. Si gen amèn, di amèn. Poukisa nou bezwen Sentespri? Pou l konvenk nou de peche, de jistis e de jijman. Byeneme, nou konnen m on ti jan bandi, e pa vre sa? Hein, m on ti jan bandi, pou Letènèl m bandi a, wi. Paske m pa pè moun, m pa pè moun. Lè se kòz Bondye m ap defann, m pa pè moun. Lè se kòz pa m m ap defann, m kapon. M kapon. Men lè se kòz Bondye m ap defann, m pa pè moun. Nou mèt kwè m. Lè m anndan legliz, m ap defann kòz Bondye, m pa pè moun. M pa pè pèsonn. All right? So, byeneme, Sentespri, youn nan rezon ki fè nou bezwen Sentespri, se pou l konvenk nou de peche. Gon bann moun ki pa renmen Sentespri. Ah, nou pa la. Byeneme, gon bann moun ki pa renmen Sentespri. M mèt di w poukisa yo pa renmen Sentespri? Paske Sentespri ap fè yo konnen, ebyen, gagòt sa yo ladann nan, yo pa dwe kontinye ladann. Sentespri se moun ki fè w pa janm dòmi, non. Sentespri se moun ki fè w pa janm dòmi, non. Ou fin pran desizyon, ti lèzòm ap aplodi w. Moun ap bat bravo pou ou, yo di, ah, monchè, ou se gason, ou pa nan rans ak moun. Epi lè w rive lakay ou, Sentespri di w, ki tenten w fè la? Ki tenten w fè la? Pou m pa di lòt mo, ou konprann? Ki tenten w fè la? Ki tenten w fè la? Pandan ti lèzòm ap bat bravo pou ou, Sentespri kondane aksyon ke w poze a. M pa konn si w konprann, non? Byeneme, nou bezwen Sentespri pou l konvenk nou de peche. Gon vi n ap mennen. Fòk nou mande Bondye pou l ban nou Sentespri, pou ke Sentespri fè nou santi kote nou ye a, nou pa bon. Byeneme, byeneme, se pa manm legliz sèlman ki bezwen Sentespri, non. Okontrè, moun ki plis bezwen Sentespri, se pi gwo dirijan yo, pi gwo chèf yo. Paske dèfwa gen desizyon k ap pran, se desizyon pèsonèl ke l ye, se pa desizyon ki pou glorifye Bondye. Ah, nou pa tande anyen nan sa m ap di nou la. Nous avons besoin du Saint-Esprit pour nous convaincre de justice. Ay, jistis, ou pa tande sa m di a? Jistis! Baton k bat chen blan, fò l ka bat chen nwa. Si ke lè sè entèl ansent, li pa marye, nou radye li, enben, lè pitit premye ansyen an ansent tou, li pa marye, fòk li radye tou. E se Sentespri sèlman, lè l aji nan kè w, li kapab fè w jis. Pou pa nan politik woule m de bò a. Ou pa konn politik woule m de bò a? Ou paske se entèl, enben, n ap trete l konsa. E entèl, n ap trete l konsa. Byeneme, lè w gen Sentespri nan kè w, Sentespri konvenk ou de peche, Li konvenk ou de jistis e li konvenk ou tou de jijman. Sentespri fè w konnen si w rete nan tenten ke w ye a, ebyen gon moman k ap rive, Bondye ap jije ou e w ap peye sa w fè a. Ou gen dwa pa peye l kounyela, men gon lè k ap rive, w ap peye l, my friend. E Sentespri, se li k di w gon jijman k ap vini. Byeneme, bat chyen an. Ay, m pa bon. Bat chyen an. Tann mèt li, tann mèt li, tann mèt li, tann mèt li. Gade, ou gen dwa pa peye l sou tè sa. Men, lè Bondye ap mande w kont, my friend, enben, Bondye ap fè w peye l, my friend. E pito w peye l isiba, ou pa al peye l lè Bondye ap mande w kont. Paske kout frèt Letènèl pa dous, non. Kout frèt Letènèl pa dous. Mwen, m pito kale m, pito se ou k kale m. Tan se granmoun nan k kale m. Lè granmoun sa ap kale w, l kale w jis nan zo. Li kale w jis nan zo. Nou bezwen Sentespri, premyèman, pou l konvenk nou de jistis e de jijman. Poukisa nou, oh, ban m wè tèks, e tèks sa, wi. Jan 16, vèsè 7 e 8. E pa vre sa? Pa gen anyen m ap di la, m p ap ba w Bib pou back up li. E pa vre sa? Gade pou wè kisa li di, cependant, je vous dis, kisa? Il vous est avantageux que je m'en aille, car si je ne m'en vais pas, le Consolateur ne viendra pas vers vous. Mais si je m'en vais, sa k ap pase? Je vous l'enverrai, hein, je vous l'enverrai, verset 8, verset 8. Yeah. Nou te di, se te Jan chapit 16, e pa vre sa? Vèsè 7 e vèsè 8. An nou fè l jan nou te konn fè l lè nou te piti, e pa vre sa? Nou te bay chak moun yon Bib lè y ap rantre, epi si moun nan bliye vin a linèt li, enben nou te mete yon moun ki gen linèt bò kote l pou moun nan chèche paj Bib la pou li, e pa vre sa? Jan chapitre 16, vèsè 7 e vèsè 8. An nou wè kisa l di. An nou wè. M ap li l pou nou. E nou menm nou ka li ansanm avèk mwen. Li di, et quand il sera venu, il convaincra le monde en ce qui concerne kisa? En ce qui concerne kisa? Le péché. En ce qui concerne le péché, la justice et la justice et le jugement. Et le jugement. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nou bezwen Sentespri paske Sentespri, ebyen, l ap konvenk nou de peche. L ap konvenk nou de peche, l ap konvenk nou de jistis e l ap konvenk nou de kisa ankò? De jijman, de jijman. Poukisa nou bezwen Sentespri? Di mwen poukisa nou bezwen Sentespri. Lòt rezon ki fè ke nou bezwen Sentespri, se pou non sèlman pou l konvenk nou de peche, men se pou l kapab kondwi nou dan tout laverite. Nou pa avèk mwen? Pou l kapab kondwi nou nan kisa m di? Nan tout laverite. Remake wi, nan tout laverite. Si ou gen Bib ou ansanm avèk mwen, an nou li ansanm avèk mwen nan Jan chapitre 16, le verset 13. Jean chapitre 16 et verset 13. Jean 16, verset 13. An nou gade pou nou wè kisa l di. Jean 16, verset 13. Quand le Consolateur sera venu, il vous conduira dans kisa? Dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu et il vous annoncera kisa? Les choses à venir. Amen. Le Saint-Esprit l ap kondwi nou nan kisa? E pa nan laverite l ap kondwi nou. Dans toute la vérité. Èske nou avèk mwen? Si w retire mo tout la, ou chire. Paske chak mo ou wè nan Bib la, li gen valè l. E pa vre sa? Le Saint-Esprit l ap kondwi nou nan kisa? Dans toute la vérité. Li p ap kondwi w nan moso verite. Ay, nou pa la. Sentespri l ap kondwi w nan tout laverite. Byeneme, konprann sa m ap di nou aswè a. Si yon moun di mwen ke ou ranpli di Sentespri, Sentespri Bondye abite nan lavi w, se Sentespri Bondye k ap kontwole lavi w, ebyen, il faut que Sentespri kondwi w nan tout laverite. Tout laverite. Li p ap kondwi w nan moso verite, non. L ap kondwi w nan kisa? Nan tout laverite. Nan tout laverite. Ou pa tande sa m di la, non? Nan tout laverite. Li p ap kondwi w nan sèt verite, ni nan uit verite, ni nan nèf verite, men l ap kondwi w nan tout laverite. Nan tout laverite. Èske w dakò avèk mwen? Enhen. L ap kondwi w nan tout laverite. Enhen. Nou bezwen Sentespri non sèlman pou l kapab kondwi nou nan tout laverite, men nou bezwen Sentespri pou l kapab rekonfòte nou. Amèn. Byenneme, n ap viv nan yon mond ki tris, yon mond ki tèt anba, yon mond ki chaje avèk pwoblèm ladan, difikilte ladan li, yon mond ki fè ke chak jou leve se dlo nan zye. Manti m fè? Dlo nan zye. Nous avons besoin du Saint-Esprit pour nous réconforter. Ou bezwen Sentespri pou rekonfòte w. Lè manman w pa ka rekonfòte w, Sentespri ap rekonfòte w. Amèn. Lè mari w pa ka rekonfòte w, Sentespri ap rekonfòte w. Lè madanm ou pa ka rekonfòte w, Sentespri ap rekonfòte w. Amèn. Gade pou wè kisa l di nan Jan 14, 16, Et moi je prierai le Père, il vous donnera kisa? Un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous. Nous avons besoin du Saint-Esprit pou li kapab konsole nou. Byenneme, si w pa gen yon moun ki pou konsole w, tèt ou ap pati, wi. Ay, manti m fè, manti m fè, manti m fè. Si w pa gen yon moun ki pou konsole w, tèt ou ap pati, wi, my friend. E se poutèt sa Bondye voye Sentespri l pou nou. Amèn. Nou bezwen Sentespri tou, non sèlman pou l kapab rekonfòte nou, men nou bezwen Sentespri pou li entèsede pou nou. Amèn. Nou bezwen Sentespri pou l entèsede pou nou. Dèfwa, ou pa konnen ou gen yon pwoblèm, epi w ap priye, epi pawòl yo pa menm ka sot nan bouch ou. Dèfwa, ou tèlman ap kriye, se begle w ap begle, epi ou pa ka pale. Ebyen, se sa k fè nou bezwen Sentespri, pou Sentespri kapab entèsede pou nou. Amèn. Gade pou nou wè kisa l di nan Women, chapitre 8, vèsè 26 et 27. Li di, De même aussi, L'Esprit nous aide dans notre faiblesse, car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières, mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables, et celui qui sonde, kisa? Les cœurs connaît quelle est la pensée de l'Esprit, parce que c'est selon Dieu qu'il intercède en faveur des saints. Si gen amèn, di amèn. Byenneme, Sentespri ap entèsede pou nou. Amèn. Dèfwa ou pa konn sa pou mande nan priyè a. Ebyen, Sentespri, depi l wè w, depi l, Sentespri gon jan l analize dlo k ap sot nan je w la. Dèfwa ou anvi di yon moun yon bagay, epi lè ou rive pou al pale a moun nan, epi se dlo k ponpe nan je w, pou, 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 pou. Sa poko janm rive w? Ebyen, Sentespri pare men ni, li pran gout dlo sa a, epi li analize gout dlo a, li wè pwofondè tristès ou a, epi Sentespri kounye a, li entèsede pou ou. Si gen amèn, di amèn. Nou bezwen Sentespri, non sèlman pou l entèsede pou nou, men nou bezwen Sentespri pou l ban nou pwisans pou nou kapab obeyi au commandement de Dieu. Ou pa dakò avèk mwen? Byenneme, ou konnen ke Satan, li rize. Satan fè nou konprann ke nou pa ka obeyi o kòmandman Bondye. E Satan di, oh, kiyès ki ka obeyi a kòmandman Bondye? E l gen rezon vre, pèsonn pa ka obeyi a kòmandman Bondye yo, non. Ah, nou pa la. Byenneme, li difisil. Ey, konbyen fwa papa w di w pa fè yon bagay ou fè l? Konbyen fwa manman w di w pa fè yon bagay ou fè l? Ah, pa t gen timoun la. Kòmsi, lè m ap gade nou, nou fèt tou granmoun, pa vre sa? Mwen, ban m di nou yon bagay, lè m te timoun, m te dezòd. Ou pa tande dezòd? M te bandi lè m te timoun. Men papa m pa t janm konnen degre dezòd mwen. E pa vre sa? Byenneme, papa m konn di m pa fè sa la. M tann kou papa m vire, baton. Manti m fè? E dèfwa, m konn di, bon, oke, bon, m p ap fè l. M p ap fè li, m p ap fè li, paske m pa vle fè papa m fache. Non, m konnen lè m fè l. Afè moun di, lè w fè l ou pa konnen, ou konnen lè w fè l. En, ou konnen lè w fè l. Enhen, ou konnen, ou konnen. Afè moun di, yo peche, yo pa t konnen. Ou te konnen w ap peche, monchè. Afè m bagay konsa. Si w pa t konnen, w pa peche. Si w di m ou pa t konnen, sèke w pa peche. Men w konnen w ap peche. Ou konnen sa w ap fè a pa bon. Men ou fè l kan? Ou fè l. Ou gen dwa pa t ka reziste. Men ou fè l. Rete avè m. Bondye tèlman konnen ke l difisil pou nou obeyi a kòmandman li yo, kisa l fè? Bondye di m pral fè pwovizyon pou nou. Amèn. Byenneme, pa gen anyen Bondye mande w pou fè, l pa ba w fòs pou fè l, non. Pa gen anyen Bondye mande w pou fè, pou Bondye pa fè pwovizyon pou ou, pou w kapab akonpli sa l mande w la. Amèn. Gade pou wè kòman Bondye pral fè pou nou ka obeyi a kòmandman. Èske m mèt montre w kòman? Ann gade pou nou wè nan Ezekyèl chapit 36, vèsè 26 e 27. Ezekyèl chapit 36, ki vèsè m di ankò? 26 e 27. Ann nou li ansanm avèk mwen. Li di, se Letènèl k ap pale. Li di, je vous donnerai kisa? Je vous donnerai kisa? Un cœur nouveau. Et je mettrai en vous kisa? Un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre et je vous donnerai un cœur de chair. Kiyès k ap fè operasyon sa a? Letènèl k ap fè operasyon an. Li di, m ap retire kè de pyè a, m ap ba w yon kè de chè. Èske w avèk mwen? Men poukisa l pral met lespri l nan nou menm? Poukisa? Li di, je mettrai en vous un esprit nouveau. Poukisa l pral mete l? Ann gad vèsè 27 la pou nou wè. Vèsè 27 la di konsa ke, je mettrai mon esprit en vous. Je mettrai kisa? Mon esprit en vous, et je ferai en sorte que vous suiviez mes ordonnances et que vous observiez et pratiquiez mes lois. Manman! Letènèl granmoun, papa. Letènèl di, se mwen k ap fè l pou ou. M ap mete lespri m nan ou menm, afen ke ou obsève e pratike lwa m. Se pa avèk fòs ou pral fè l, non. Ay, m pa bon, m pa bon. Se pa avèk fòs ou pral fè l, non. Men kiyès ki pral fè l anndan w? Se le Saint-Esprit de Dieu. Amen. E sa k fè, byeneme, il est important que le Saint-Esprit habite en moi. Ah, nou pa avè m, nou pa avè m, nou pa avè m. Hein, li enpòtan pou Sentespri abite nan nou menm. M pral di lòt koze pi devan. M pral di lòt koze pi devan. Men poukisa nou bezwen Sentespri ankò? Pou l kapab revele nou Jezi Kris. Byeneme, si w vle konn ki moun Jezi ye tout bon vre, si w vle konnen le caractère de Christ, se Sentespri ki pou fè sa pou ou. Li di sa, wi, nan Jan 15, vèsè 26, Quand sera venu le Consolateur, que je vous enverrai de la part du Père, l'Esprit de vérité qui vient du Père, il rendra témoignage de kiyès? De moi. Sentespri ap rann temwanyaj de Jezi. Byeneme, si yon moun di m li gen Sentespri nan lavi li, epi li pa konnen ki moun Jezi ye, li pa renmen Jezi tout bon vre, se pa Sentespri l gen. Ah, ou pa la. Paske Sentespri ap rann temwanyaj de ki moun? De Jezi, de Jezi. Hein? Nou bezwen Sentespri pou l ka revele nou Jezi Kris. Hein? Poukisa nou bezwen l ankò? Pou l kapab ban nou pwisans pou nou temwanye. Gon bann nan nou, n ap temwanye, nou temwanye san pwisans. Ah, nou temwanye san pwisans. Men Jezi te deklare nan Ak chapit premye vèsè 8, li di, kisa l di? Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem. Jérusalem, se lakay ou, wi, lakay ou, wi. Jérusalem, se lakay ou, wi. Premye kote pou temwanye pou Jezi, ki bò? Ay, m pa bon. Ki bò pou temwanye? Lakay, lakay, lakay. Lakay. Gon bann moun ki chita la, yo pa ka temwanye lakay. Byeneme, gon bann moun ki chita la, yo pa ka temwanye lakay, non. Gade, yo pral temwanye dans toute la Judée, yo pral temwanye dans la Samarie, yo pral temwanye jusqu'aux extrémités de la terre. Men pa Jérusalem. Pa Jérusalem. Poukisa? Paske Jérusalem konnen w. Byeneme, si madanm ou pa ka di w kretyen, ou pa kretyen. Ay, m pa bon, m pa bon, m pa. Si mari w pa ka di w kretyen, ou pa kretyen. Ay, m pa bon. Gade, si pitit ou pa ka di w kretyen, ou pa kretyen. Gade, si bòs nan travay ou k ap toupizi w an pa ka di w kretyen, ou pa kretyen. Amèn nan kòmanse chich. Ah, ah, ah. Byeneme, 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 ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Fò w ka temwanye pou Jezi, kèlkeswa kote w ye a. Gen anpil nan nou, nou pa ka temwanye lakay nou. Nou pa ka temwanye lakay nou. Gon timoun ki lekòl, epi yo di li pou l reprezante papa l, pou l fè, yo t ap chwazi bèt ki pou reprezante papa yo. Tout elèv nan klas la, yo ba yo fè yon desen. Epi chak timoun fè desen yon chyen, gen ki fè desen yon chat, gen ki fè desen tèl lòt bèt, e gen youn ki fè yon desen lyon. Epi kounye a, pwofesè a di, men poukisa se lyon ou pran pou reprezante papa w? Li di, papa m se yon nèg ki tèlman di, depi papa m rantre nan kay la, tout moun ap tranble. Paske nou pè. Byenneme, byenneme, epi ou di m se kretyen ou ye? Ou di m se nan syèl ou prale? Ou di m Sentespri abite nan ou menm? Ban m avanse, papa. Nou bezwen Sentespri pou l kapab ban nou pwisans pou nou. E premye kote pou nou temwanye a, se ki bò? Jerizalèm, Jerizalèm, Jerizalèm. Ou wè kote m di Jerizalèm nan? Jerizalèm, Jerizalèm. Enhen, enhen. Byenneme, byenneme, gon bann nan nou, nou te ka, gade, nou pa t menm bezwen envite moun vin nan kwazad, non. Se moun yo ki t ap mande nou pou yo vin legliz avè nou, wi. M sonje lè m te piti, epi m konn tande vwazin ap di, "Bon, vwazin, kilè m pral legliz avè w?" Ou pa konn tande sa? Vwazin, kilè w ap mennen m legliz? Vwazin, kilè m pral legliz avè w? Paske vwazen an te gon bon temwanyaj. Li gon bon konpòtman. Sentespri te abite nan li menm. Men kounye la, ban m avanse, papa, ban m avanse. Nou bezwen Sentespri pou l ban nou pwisans pou nou temwanye, pou nou temwanye. Nou bezwen Sentespri pou l revele nou les choses à venir. Byenneme, ou pa bezwen al kay bòkò pou bòkò di w sa k pral pase. Ou pa bezwen al kay manbo pou manbo di w si w ap marye, si w p ap marye, si biznis ou ap mache. Ou pa bezwen bagay konsa. Sentespri ap revele w les choses à venir. Amen. Byenneme, si yon moun ap pote yon pwazon ba ou, Sentespri ap di w sa. Ay, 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 m pa bon. Byenneme, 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 si w wè m la, m ap preche toujou, se gras a priyè de moun. Manman m ake grann m. Ou pa tande anyen nan sa m di w la. M kwè ke manman m gen Sentespri sou li. M kwè sa. Byenneme, gon nèg, lè nou te rete Leyogàn, lè sa m te pastè Leyogàn. Gon nèg nan katye a, nèg la toujou, yo di misye malfektè l ye. Men nou menm nou pa kè. Nou pa kè. Epi, gon lè manman m dòmi, manman m wè misye pote yon bèl papaye ba li. Epi, pandan l nan dòmi an, gon moun ki di, pa manje papay la non. Epi kounye a, lè l, gade, vè 3 zè laprèmidi, misye parèt nan lakou a vre, li di, m pote yon gate ras pou ou. E konsa yo rele bèl, lè yo gon bèl bagay, gate ras. Manman m di, mèsi bokou, frè m nan. Ou mèt bay li dèyè a pou mwen. Kounye a, yo resevwa l dèyè a, epi lè mesye a ale, manman m di, lage l nan kote w konnen m konnen an. All right. Poubèl Ayiti, se kote w konnen m konnen yo lage. All right. Ban m avanse. Epi kounye a, de twa semèn pase, manman m dòmi ankò, li wè misye pote kasav ba li. Men, moun nan di li, pa manje ankò. Gade, nan menm aprèmidi a, misye parèt, li pote twa bèl kasav chodyè pou manman m. Ou konn sa k rele kasav chodyè a? Yo rele l bobori. Men Okap se yon lòt non l genyen, wi. Pendou. All right, pendou. All right. Ok, ok. So, kounye la, manman m bezwen wè si ke se yon bon moun ki te pale avè l. Ay, dèfwa fò w teste lespri pou wè èske se bon espri a. Manman m pèdi je kwazandye l. Li pran moso nan kasav la, gon chyen nan lakou a, l ba l manje. Byenneme, depi chyen an fin manje kasav la, chyen an pa janm twalèt. Nan maten, yon maten, pandan frè m nan pral travay avèk madanm ni, chyen an vole, li mòde madanm frè m nan dèyè kou konsa. Frè m nan rale revòlvè l tire chyen an. Byenneme, Sentespri Bondye l ap revele w les choses à venir. Byenneme, lè yon moun ap pèsekite w, poze. Rete nan pye Jezi. Jezi ap defann ou. E si gon pyèj pou ou devan, Jezi ap di w, pa fè sa, fè sa. N ap sèvi yon gwo Bondye. Lavi w, lavi w. Gade, ou pa ka bay tèt ou sekirite. Ou te mèt gen tout lajan nan mond lan. Ou pa ka bay tèt ou sekirite. Sèl moun ki ka ba w sekirite, li rele Letènèl dèzame. Sentespri ap revele w les choses à venir. Il vous annoncera les choses à venir. Young people, if you want to know what direction God wants you to go, what you supposed to study, just put your knees down and talk to God through His Spirit, He will reveal to you what direction you should go. God is real. It's about time, young people, to have your own experience with God. Nou konprann sa m ap di la? Non sèlman l ap revele les choses à venir, men le Sentespri l ap fè de nou des enfants de Dieu. M te di sa yè swa, wi. Byenneme, si yon moun pa gen Sentespri, li pa pitit Bondye. Ay, m pa bon. Ban m ranje vès an m. Si yon moun pa gen Sentespri, ou pa pitit Bondye. Nou konprann, m te di nou se nan Women tèks sa te ye yè swa. M pa t di nou e nan Women l te ye? Enben, men kounye a, men ni. De je kontre, manti kaba. Ann nou li l ansanm. Women 8, vèsè 9 e vèsè 14. Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'Esprit. Si du moins l'Esprit de Dieu habite en vous. Si quelqu'un n'a pas l'Esprit de Christ, ay, m pa bon, il ne lui appartient pas. Si w pa gen Sentespri Bondye nan ou menm, ou pa pou Bondye. E vèsè 14 la di, car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Byenneme, li lè li tan pou nou sispann woule de bò. Byenneme, ou ka ansyen legliz, ou pa gen Lespri Bondye. Ou ka pastè, ou pa gen Lespri Bondye. Ou ka manm legliz, ou pa gen Lespri Bondye. Lè w gen non, w konnen. Lè w gen non, w konnen, my friend. Si w pa gen Lespri Bondye, ou pa pitit Bondye. Byenneme, lè yon moun gen Lespri Bondye, se pa an lang ou pale, fring, kiting, kiting, hang, hing, hang. Non, se karaktè w ki chanje. Se karaktè w ki chanje. Lè yon moun di w han, lontan w te konn di l nan bouch li. Kounye la, ou di, gade, m ap priye pou ou. Byenneme, si w pa gen Lespri Bondye, w pa pitit Bondye. Afè syèl la se wè pou wè l. E m pran sa sou responsablite m aswè a. Afè syèl la se wè pou wè l, my friend. E lè Lespri Bondye abite w, you know it. Ay, m pa bon. Lè Lespri Bondye abite w, ou konnen. Paske w pa viv pou tèt ou ankò. Gon bann desizyon ke nou pran, se paske Lespri Bondye pa t nan nou menm. Rezon k fè w te pran desizyon an, se pou w te ka satisfè ògèy ou. Se pou w ka satisfè ògèy ou, pou w montre ke w pa nan rans ak moun. M pa kite moun manke m dega. M pa kite moun pase m nan tenten. M pa kite moun fè m this. M pa kite moun fè m that. Gade, si Lespri Bondye te sou ou, ou pa t ap pran desizyon sa, my friend. Gade, e m siyen dèyè l. M siyen dèyè l, my friend. Mezanmi, ban m ale, tande. Ahe, lè sa a, fò m voye nou ale. Byenneme, nou bezwen Sentespri pou l kapab ini nou. Ay, m pa bon. Nou bezwen Sentespri pou l kapab ini nou. Byenneme, nou bezwen Sentespri pou l kapab ini nou. M genlè pa bon, m genlè pa bon aswè a. Nou bezwen Sentespri pou l kapab ini nou. Byenneme, li lè l tan pou mari a madanm pou yo ini. Li lè l tan pou ke frè avèk sè ini. Se sèlman Sentespri k ka ini w. E pou ka ini, fò w ka padone. M pa bon, m pa bon, m pa bon. Pou ka ini, fò w ka padone. Kòman m pral ini m avèk bèlsè m sa a si ke mwen pa padone l? M p ap ka janm ini avèk ou. E gon bagay moun nan fè w, se sèlman Sentespri ki ka fè w padone l. Manti m fè, manti m fè, manti m fè, manti m fè. Gon bagay yon moun fè w, se sèlman Sentespri ki ka fè w padone l. Ay, m genlè pa bon, m genlè pa bon. Gon bagay yon moun fè w, se sèl Sentespri ki ka fè w padone l. Imènman palan, li enposib, my friend. Manti m fè? Imènman palan, li enposib. Kòman w vle pou yon tifi, papa l vyole l pou l padone l? Sèlman Sentespri ka fè mirak sa. Sèlman Sentespri ka fè mirak sa. Ay, nou pa tande anyen nan sa m di a. Sèlman Sentespri ka fè mirak sa. Byeneme, se poutèt sa nou bezwen Sentespri, pou l ka ede nou pou nou padone. Wi, padone se reprendre là où on a laissé. Padone se reprann ki bò? Là où on a laissé. Come, vini. Tankou, sa se yon bon ti zanmi m te genyen, e pa vre sa? Stay with me, guys. Sa se yon bon ti zanmi m genyen, epi n ap mache, mache avè m, m p ap fè w pale non, man. Yeah, m ap mache a misye, epi pandan m rive la konsa, misye, nan pwent kafou sa a, la konsa, epi gon bagay ki pase ant mwen menm avèk misye, e pa vre sa? Epi mwen menm mwen fè sa, epi misye fè sa, chita la. Epi misye fè sa. Nou konprann? Kounye a, m al nan wout mwen, l al nan wout li. Epi Sentespri di, non monchè, ou pa kapab. Kòman w fè, kòman w fè bagay sa? Fòk ou rekonsilye avèk misye. E pa vre sa? Epi kounye a, m al kote misye, m di, patnè, monchè, eskize m, monchè. Dènyèman, monchè, ou wè, m te mal reyaji. Monchè, padone m non. Padone m, m mande w padon, m mande w padon. Epi kounye a, misye di, oke, m padone w. Ret avè m, wi. Pou m konnen si l padone m vre, mwen a misye, nou te, ki kote nou te, se la nou te kanpe? Enben, fòk nou reprann wout nou kote nou te kanpe a. Ay, m pa bon, m pa bon, m pa bon. Se pou m reprann wout la kote m te kanpe a. You can go back to your seat, please. Thank you. Èske nou konprann sa m ap di nou la? Se lè sa w ka di w padone tout bon vre. Gade, padone, se reprendre là où on a laissé. Padone, se se rendre encore vulnérable. Manti m fè? E pou w ka padone, se sèlman Sentespri ki ka ede w padone. Le vrai pardon n'est pas humain, le vrai pardon est divin. Paske lè w padone, gade, èske Jezi padone w oubyen l pa padone w? Jezi padone w? Enben, pa si Jezi padone w, enben Jezi remete kò l ankò nan pozisyon pou blese l. Lè moun di w, ah, mwen menm, m pa, gade, ou poko padone. W ap viv pou tèt ou toujou. Ou poko mouri omwen, Sentespri poko pran tout kontwòl lavi w. E lè m di sa, se ak tèt mwen m ap pale, m p ap pale a okenn moun ki chita la non aswè a. M ap pale ak tèt mwen. Ak tèt an m ap pale. Ou pa tande sa m di la? Byeneme, ban m avanse, ban m avanse. Ou wè tout tèks m ban nou la, pa vre sa? Tout tèks, men m pral li, m p ap li tout non. Ya, m p ap li tout, m p ap li tout. Ban m ale. Yes, tous d'un commun accord persévéraient dans la prière. Enhen, pardon, enhen, enhen, enhen. Matthieu 5, verset 23. Li di, si donc tu présentes ton offrande à l'autel et que là tu te souviennes que ton frère a quelque chose contre toi, laisse là ton offrande devant l'autel et va d'abord te réconcilier avec ton frère, puis viens présenter ton offrande. Ou pa avè m, non? Ou pa avè m, non? Enhen. Si w ap prezante ofrann nan, ou sonje ke gon frè w ki gon bagay kont ou, pa al lakay ou a ofrann nan non, kite l la. Amèn. Bay trezorye a kenbe l pou ou. Amèn. Enhen. Laisse là ton offrande. Va d'abord te réconcilier epi retounen vin prezante ofrann nan. All right? All right. Ahan, ahan. Oh, oh. Yeah. Matthieu 6, vèsè 14, 15. Sa, nou pa renmen l menm. Ou konn priyè k rele Notre Père a? Nou pa konn priyè sa. Nou konn priyè k rele Notre Père a? Kiyès ki te ansenye disip yo kòman pou yo priye? Sa se priyè Jezi montre disip yo. Amèn. Nan priyè sa, gon kote li rive e li di, mais si vous pardonnez aux hommes. Sa se toutswit apre priyè Notre Père a. Epi li di, mais si vous pardonnez aux hommes leurs offenses, votre Père céleste vous pardonnera aussi. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Ah! Ah! Ou ta renmen Bondye padone w? Enben, Bib la di m pou m di w, si w pa padone m, Jezi p ap padone w. Byenneme, byenneme, nou konprann vi kretyèn nan se yon jwèt li ye. Nou konprann se yon peyi, se yon jwèt bòlèt li ye. Se yon bòlèt li ye. Si w pa padone m, ou mèt rak ap mande Bondye padon, Bondye p ap padone w. Ay, m pa bon. Ou mèt rak ap mande Bondye padon. Mwen, si w pa padone m. Bondye p ap padone w. M mèt avanse? Yeah, ban m avanse, papa. Paske lè a rive, fò m voye nou ale. M swete bagay sa pa friz nan men m aswè a, anvan m voye nou ale. Ok, yeah. All right. Kòman yon moun ka konnen si Sentespri abite nan li menm? Yon bèl kesyon. Ou pa renmen sa? Byenneme, sèl fason pou konnen si Sentespri abite nan ou menm, se pou yo wè fwi Sentespri nan ou menm. Gade, sèl fason pou m konn pyebwa sa ki deyò a, se yon pye mang ke l ye, se si m al ladann mwen jwenn mang, m ap konnen se yon pye mang. Ou pa avè mwen? Si m al ladann, se yon zaboka m jwenn, ki pye l ye? Zaboka. Èske w konprann? Si m ale, se yon kokoye m jwenn ladann, ki pye l ye? Fèy la mèt sanble zaboka, fèy la mèt sanble mango, men fwi m jwenn ladann nan, se sa l ye. Manti m fè? Byenneme, byenneme, moun ki di ke yo gen Sentespri Bondye nan yo menm, fòk yo pwodui le fruit de l'Esprit. Sentespri gon fwi tou, wi. Ay, m pa bon. Sentespri genyen yon fwi. Wi, m te di, jou m ap preche bagay sa, fò m vin ak yon labapen. Nou konn sa k rele labapen? Ou konn sa k rele labapen? Ou konn labapen? Enhen, labapen. Gade, wè labapen an? Labapen an, lè w pran li, se yon sèl fwi li ye. Wi ou non? Men lè w koupe labapen an, ou jwenn ti grenn la, ti grenn la, ti grenn la. Manti m fè? Enben, se menm jan Sentespri ye. Le fruit de l'Esprit. Le fruit, se yon sèl fwi, men li gen plizyè eleman ladan l. E gade, gade, men fwi Lespri a, wi. Le fruit de l'Esprit, c'est. Remake, li pa di ce sont. Li pa di ce sont. M pa konn si w konprann sa m ap di w. Le fruit de l'Esprit, c'est. Li pa di ce sont. Sa vle di se yon sèl fwi a. Gade, fò w gen lanmou, fò w gen lajwa, fò w gen lapè, fò w gen lapasyans, fò w gen labonte, fò w gen lapolitès, fò w gen lafidelite, fò w gen ladousè, fò la tanperans, et la loi n'est pas contre ces choses. Wè tout sa pou genyen, pou yo ka di ke ou gen Sentespri. Byenneme, fò w gen tout. Ayi, m pa bon. Fò w gen tout. Byenneme, olye pou w ap konpare tèt ou avè m pou di w pi bon pase m, ou pi kretyen pase m, e gade, ou pa manje vyann, mwen menm mwen manje vyann, enben m pi espirityèl. Gade, olye w ap konpare tèt ou avè m, men konpare tèt ou la. Men a kisa pou mezire w? Ay, m pa bon. Men a ki pou mezire w, pou wè si Sentespri abite nan ou menm. Fò w wè si w gen fwi a. E si w gen twa, enben ou poko gen fwi a. Ou gen moso, men w poko gen fwi a. Ay, m pa bon. Ban m fin preche levanjil la pou m ale, papa. Byenneme, byenneme, mèsi ankò. Kisa yon moun kapab fè pou resevwa Lesentespri? Ay, m reponn bèl kesyon aswè a, e pa vre sa? Hein? M reponn bèl kesyon a vre? Hein, m reponn bèl kesyon. Kisa yon moun kapab fè pou kapab resevwa Sentespri? Byenneme, sèl sa pou fè pou resevwa Sentespri, ban m di nou bagay. Ou wè Sentespri, ou pa ka achte l. Ay, ou pa la. Ou pa ka ganye li. Kòmsi ou pa ka fè yon bagay, enben pou di, bon, m merite l. Paske m se enfant de la promesse, m merite l. Byenneme, no. Ou pa ka achte l, ou pa ka travay pou li, ou pa ka merite l. Se yon don ke Bondye bay. Ayi, m pa bon. Byenneme, se yon don ke Bondye bay. Ay. Men legliz la frèt nan men m. Gade, Sentespri, ou pa ka travay pou li. Ou pa ka achte l. Paske gen moun legliz la ki ka achte l. Wè ti legliz isi a la? Zanmi vizitè, wè ti legliz isi a la? Gen moun ki gen nan men yo. Oh yeah, gen moun ki gen nan men yo. En, yo lou, yo lou, gen moun ki, gade, ou pa ka achte Sentespri. Ou ka achte yon pozisyon legliz la. Ay, m pa bon. Ou ka achte yon pozisyon legliz la, men ou pa ka achte Sentespri. Ou ka achte yon ansyen legliz la, men ou pa ka achte Sentespri. Ou ka petèt achte yon pastè legliz la, men ou pa ka achte Sentespri. Ay, m pa bon. Byeneme, gon bann moun y achte pozisyon legliz, wi. Lè eleksyon pral rive, se lè sa y ap fè moun kado, yo, si w bezwen al fè makèt, y al avè w, bagay, jis pou ka vote yo, wi. M konnen nou! M konnen nou! Byeneme, gon bann la, e ti ri jòn y ap ban m aswè a, ti ri jòn, ti ri jòn. Byeneme, byeneme, ou ka achte anpil bagay, ou ka achte anpil moun, men ou pa ka achte Sentespri. Le Saint-Esprit, c'est un don de Dieu. Depi ke ou ta renmen genyen l, mande l. Ayi, m pa bon, m pa bon, m pa bon. Li di, èske yon papa, si pitit li mande l yon pen, èske l ap ba l yon wòch? Si l mande l yon pwason, èske l ap ba l yon skòpyon? Si vye nou menm nou konnen pou n bay pitit nou bon bagay, a pli fòte rezon, Papa nou ki nan syèl la, si nou mande l Sentespri, sa l ap fè? L ap ban nou, l ap ban nou, l ap ban nou. Kisa pou m fè pou m kapab resevwa Lesentespri? Mande l, mande l, mande l, mande l. E pa sa tèks la di? Enhen, enhen. À combien à plus forte raison le Père céleste donnera-t-il le Saint-Esprit à ceux qui le lui demandent? Se mande pou mande l. Se mande pou mande l. Depi w mande l avèk un cœur sincère, Bondye ap ba ou l. Ou ka wè yon moun ki fèt legliz, li pa genyen l, ou menm ki fèk parèt, enben Letènèl lage don Sentespri a sou ou. Se wè yo wè w ap pran degre legliz la. Yo di, oh, oh, e pa lòt jou la w vini, e pa sesi, e pa sela. Gade, ou pa Gade, ou rete trankil. Di, Senyè, Senyè, ranpli m de ton Esprit Saint. Byeneme, byeneme, ou imajine w, ou imajine w si tout dirijan legliz yo, yo ta fè yon, gade, pou yo ta reyini, pou y ap di, Senyè, ranpli m de Sentespri w non. Ranpli lavi m de Sentespri w non. Pou mari anndan kay ap di, Senyè, ranpli lavi m de Sentespri. Madanm anndan kay ap di, Bondye, ranpli lavi m de Sentespri non. Chanje karaktè mwen. Mete karaktè Jezi a nan mwen menm. Byeneme, nou pa t ap la ankò non. Nou t ap al lakay nou deja. Nou t ap al lakay nou deja. Men kounye a nou priye pou tout bagay, sof pou nou mande Bondye Sentespri. Paske nou konnen si Sentespri pran kontwòl lavi nou, gon seri de salezon nou konn, nou renmen. Sentespri p ap kite nou al ladann ankò. Ban m fini, ban m fini, ban m fini, ban m fini. Wi, ban m fini. Yes. Kondisyon pou w ka resevwa Sentespri. Ou gen kondisyon, wi. En, kondisyon. Depi w mande, l ap ba ou l. Men Bib la bay kondisyon. E pa fòt mwen. Si l bay, fò m di l bay. E pa vre sa? Men ki kondisyon. Gade pou w wè, nan Ak 2, 38. Ak 2, vèsè 38. Ak 2, 38. Se Bib k ap pale, se Bib m ap anseye nou. Ak 2, ki vèsè m di? Vèsè 38, vèsè 38. Pierre leur dit, kisa Pyè di? Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Byeneme, non sèlman fòk nou mande l pou Bondye ban nou l, men la parole de Dieu dit, repentez-vous, repentez-vous, repentez-vous. Et que chacun de vous soit baptisé. E fòk ou batize menm jan ak Jezi batize. Ou pa tande sa m di la? Byeneme, gon bann moun ki batize, tankou mwen menm, lè m te tou piti zwit, yo di m ke m te batize. Men m pa t konnen. E yo di m se entèl ki parenn mwen. M pa t konnen. Tandiske Jezi li menm li te grandèt, l ale nan rivyè Jouden an, epi Jan Batis batize l. Èske nou avèk mwen? E nou wè chak swa m ap preche, m ap sye. Si lè m te tou piti, yo te batize m konsa, tou piti zwit, yo te pran ti dlo, epi yo di, je te baptise au nom du Père, du Fils, e pa avèk dlo sa, non, lòt dlo, ou konprann? Lòt dlo. Men mwen menm, m gen dlo la pou m te ka batize moun tou, pa vre sa? E pa konsa Jezi te batize. Jezi, yo te plonje l nan dlo a. Li di, repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. E nan Matthieu 3, verset 16, li di, dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau et voici les cieux s'ouvrirent. Et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui. Et Jésus déclarait dans Marc 16, verset 16, celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Et celui qui ne croira pas, certainement, il sera condamné. Bien-aimés sœurs et frères, le Saint-Esprit, ki moun ke li ye? Li se Bondye. Poukisa nou bezwen l? Nou bezwen li pou l kapab konvenk nou de peche. Nou bezwen l pou l rekonfòte nou. Nou bezwen l pou l entèsede pou nou. Nou bezwen l pou l kapab ban nou fòs, pwisans pou nou temwaye. Nou bezwen l pou l kapab ede nou pou nou obeyi au commandement de Dieu. Nou bezwen Sentespri Bondye pou nou kapab padone. Ou sonje?